moun k ap gad videyo sa, jodi a m pote yon bèl mesaj pou nou. Si nou wè yon lòt frè parèy nou gen yon bagay, nou pa bezwen ap fè jalouzi pou sa, e kontan pou nou kontan pou li, nou pa bezwen al kay dyab pou li, nou pa bezwen al jete dlo pou li, nou pa bezwen pran machin pou nou ka al fè maji. Se kontan pou nou kontan. Lè sa l pral twò ta pou ou, Bondye pral di konsa, te ba l bagay la, e pa dlo t al jete pou li. Bondye menm nan lè sa, l ap di konsa l twò ta pou ou. Lè sa p ap ka gen eskiz. Lè sa, li pral nan syèl la, l ap pran kouwòn nan nan plas ou. Sèlman, si nou wè yon lòt frè parèy nou, lòt sè parèy nou, gen yon bagay nou pa dwe fè jalouzi. Piga nou di konsa, gade tèl gen bagay, Bondye pa ban mwen tou. Sèlman, di konsa, m ap tann Bondye. Se mesaj sa m te vle pote pou nou, ke Bondye beni nou.